Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, m swete ke nou anfòm. M ap raple nou ankò, non mwen se Samuel Amay. Ankò nou vin fè yon lòt kout videyo pou ke nou vin reponn yon kesyon rapid rapid. Mwen jwenn plizyè moun ki ekri mwen ki di m ant Alibaba e AliExpress sou ki mache pou m achte pou m fè kòb. Yon lòt fwa ankò nou vin reponn kesyon. Mezanmi, majorite kesyon yo, repons yo te prepare deja. Donk, mwen mete yo sou paj YouTube mwen an. M ap montre nou ki kote nou dwe jwenn repons sa a ant Alibaba e AliExpress, kiyès ki pi bon. Men sèlman, m ap mande nou tan. Se yon videyo mwen bay tout nanm mwen, tout lespri m pou ke mwen aprann nou diferans ant Alibaba e AliExpress. Ou menm tou, ou sipoze pran tout tan w pou tande e pou gade videyo a. Epi, w ap jwenn repons pa w la. An nou swiv avèk mwen sou telefòn nan pou m montre nou ki kote nou dwe jwenn repons lan. An nou ale. Byen, mezanmi, la mwen sou telefòn nan. Ok? An nou ale. Ale sou pa w la, sou YouTube. Sa se YouTube. Ok? Nou klike sou YouTube. Bon, mezanmi, e m deja konnen ke nou tout la, nou abòne avèk paj Samtop Info a. N ap sèlman klike la, epi nou tape Samtop Info. Ok, men li anba la. Ok, m klike sou li. Donk, pa pèdi tan. Si w pa t ko fè sa, fè sa kounya menm. Sèlman w ap klike la, kote ki make abòne, epi ou abòne, w ap toujou jwenn tout nouvo videyo ke nou gen pou n lage. Ok, n ap sèlman klike sou Samtop Info. Ok, n ap wè ti enfo sa a. Epi n ap desann kote ki make videyo. Ok, mwen m fè kèk ti videyo an espanyòl tou, men nou menm n ap chèche ti videyo ki gen rapò avèk e biznis nou yo. Epi n ap desann, n ap desann. Ok, m pral montre nou videyo ki pale de AliExpress e Alibaba, ki diferans. Byen mezanmi, nou rive sou videyo a. Donk, men videyo a, ok. Men kòman pou achte sou AliExpress, Alibaba, si w vle fè biznis tout bon. Sa se videyo a. W ap sèlman klike sou li, epi men koze. M pa konn sa w ap tann. Ou vle konnen ki diferans ki gen antre Alibaba avèk AliExpress, ebyen se kounya menm. Al gad videyo sa a, epi w ap di m kisa w wè, kisa w konprann. Èske w vle achte pou fè biznis tout bon? Ebyen, aplike tout sa m montre w nan videyo sa a. Antretan, m gen yon ti videyo ke m fè e separeman de yo chak. M pral montre w li tou. Pi wo kote nou jwenn diferans ant Alibaba e AliExpress la. Donk, n ap monte. Ok. Men li. Ok. Sa se videyo m sèlman montre w de A a Z tou ki sa k gen anndan e AliExpress. M fè menm bagay la tou pou videyo ke m pale de Alibaba. Men li. Mezanmi, m garanti nou, si ke nou fin gad tou le 3 videyo sa yo, pa gen chinwa nou p ap ka pale avèk yo. Pa gen chinwa nou p ap ka konvèse avèk yo. E m pa konn sa w ap tann. Sa w ap tann kounye a menm pou w ale gade 3 videyo sa ke m montre w. Premyèman, m di w ki diferans ki gen ant Alibaba e AliExpress. Epi mwen detaye pou ou AliExpress e mwen detaye pou ou Alibaba. Sa w ap tann, ale. Lè w fini, di m. Kite yon kòmantè pou mwen. Di m kisa w konprann de Alibaba e AliExpress. Tchaw!